N ap salye tout moun ki ap gade videyo sa nan lè sa. Donk la nou o nivo de Fon Parizyen. Se konsa wout lan bloke. Donk swit a arestasyon ajan PNH ki se Jean Pascal Alexandre. Donk jan ke n ap gade la, se konsa wout lan li menm li bloke an siy de pwotestasyon. Donk y ap revandike pou yo kapab jwenn liberasyon san kondisyon ajan PNH sa ki se Jean Pascal Alexandre. Donk se moun ki nan kominote a yo menm k ap revandike. Donk la a nou, ebyen n ap di yon moun k ap sot Kwadèboukè pou al Malpas oubyen yon machin, li trè difisil, menm jan tou yon machin k ap soti Malpas pou rantre Kwadèboukè. Donk se trè trè difisil. Donk nan sans sa, nou mande prese prese pou ke genyen de desizyon ki pran, donk pou kapab satisfè revandikasyon, donk moun ki nan kominote a. La nou o nivo Fon Parizyen. Donk wout pou sòti Malpas pou rive Kwadèboukè oubyen pou sòti Kwadèboukè pou rive Malpas, li bloke. Donk nan moman sa a menm, ebyen, revandikasyon an se liberasyon prese prese Jean Pascal Alexandre, li menm ki se orijinè de zòn sa. Donk nou mande tout moun kapab pataje videyo sa le pli rapidman posib pou l rive, donk kote li dwe rive, yon fason pou ke wout lan li menm li kapab debloke. Jan ke n ap gade l la, donk se konsa sitiyasyon an ye o nivo de Fon Parizyen, se ke wout pou sòti Kwadèboukè pou rantre Malpas, pou sòti Malpas pou rantre Kwadèboukè, donk nou kapab wè anpil, plizyè machin ki kanpe la, donk se kamyon ki sòti Tyòt ki prale an direksyon Kwadèboukè, e ti zoreken sa yo, machin sa yo rele yo zoreken, anpil ladan yo tou sòti Tyòt k ap fè direksyon Kwadèboukè, donk yo bloke la, yo pa kab travèse. Donk se konsa sitiyasyon an ye o nivo de Fon Parizyen e revandikasyon an li pa lòt, se liberasyon Jean Pascal Alexandre, nou konnen ki ke donk responsab PNH yo donk arete l e li yo voye li penitansye nasyonal. Donk piske Jean Pascal Alexandre se orijinè de Fon Parizyen, donk se leve kanpe sa a, donk se rezon sa a ki fè genyen mouvman sa a o nivo de Fon Parizyen pou yo kapab mande liberasyon san kondisyon Jean Pascal Alexandre. Donk an nou pataje videyo sa a pou ke vrèman gen anpil moun ki bloke la a, donk yo pa kab vakye ak aktivite yo. Genyen nou kapab remake kamyon sa a, se si ke gen de danre la a ki prale Kwadèboukè, donk nou pa konn pou ki lè yo la, donk an nou fè tout jefò ke sa mande pou nou kapab, vwala, donk menm moto, wè la, menm moto, donk pa kapab travèse, li pa fasil ditou. Mezanmi, prese prese, ke gen desizyon ki pran pou wout lan kapab rive libere. Donk, jan n ap gade la, sa se yon gwo kamyon ki kwaze nan wout la. Donk, la a, nou o nivo de, n ta di, kòmansman ba Gran Chemen e si w pral Kwadèboukè, se fen ba Gran Chemen, debi Site Riral. E menm jan, si w ap sòti Kwadèboukè, donk se fen Site Riral, n ta di kòmansman ba Gran Chemen. Donk, la a, se konsa sitiyasyon an ye e n ap gade, donk, anpil moun la a, donk, menm machin yo, yo oblije se la a yo kanpe pou chaje, pou tann moun k ap vini. Donk, sitiyasyon an vrèman konplike. N ap mande mezanmi ke gen desizyon ki pran le pli rapidman posib pou ke wout lan li menm li kapab debloke o nivo de Fon Parizyen. Donk jan nou di l lan, tout moun k ap gade videyo sa, an nou pataje l pou ke desizyon yo kapab pran prese prese. Donk wout Kwadèboukè Malpas, Malpas Kwadèboukè a, li bloke o nivo de Fon Parizyen. Rezon an se, ebyen, popilasyon an, moun ki nan popilasyon parizyenwaz lan k ap reklame liberasyon Jean Pascal Alexandre, ajan PNH sa ki arete e ki deja transfere nan penitansye nasyonal. Donk se konsa sitiyasyon an ye, donk nan moman sa a o nivo de Fon Parizyen. Donk yon moun ki ta dwe, bon se vre ke nou konnen fwontyè la fèmen, men sa pa anpeche ke gen de aktivite, donk gen de moun ki konn fè yon ti fòlòp, menm jan tou nou konnen de moun ki konn ap soti Tyòt pou rantre Kwadèboukè, oubyen moun k ap soti Fon Vèrèt, Forè dè Pen, ki sot Kwadèboukè tou pou ale nan zòn sa yo. Donk se konsa sitiyasyon an ye. Enben nou mande le pli rapidman posib, an nou pataje videyo sa o maksimòm pou ke li kapab rive vrèman anba je, oubyen m ta di nan zòrèy moun ki konsène yo. Donk se konsa sitiyasyon an ye nan moman sa a menm o nivo de Fon Parizyen. Donk ankò yon fwa nou di ke sitiyasyon an se ke wout Kwadèboukè Malpas, Malpas Kwadèboukè a li bloke o nivo de Fon Parizyen, jan ke nou wè lòt bò a gen pil sab, gen wòch nan wout la e se kamyon sa a ki vrèman kwaze nan wout lan, kote ke moun yo y ap mande ebyen liberasyon prese prese Jean Pascal Alexandre, ajan PNH sa a nou konnen, donk ki te jwenn arestasyon l e ki deja transfere o nivo de penitansye nasyonal. Donk an nou pataje videyo sa a, donk yon fason pou vrèman wout lan li menm kapab rive debloke. Donk gen de moun depi yè, depi maten, donk yo bloke la a e yo pa ka vrèman vakye ak aktivite yo. Donk nou konte sou kolaborasyon ak patisipasyon, konpreyansyon tout moun pou ke vrèman nou kapab rive fè sa ansanm. Donk se sa, sitiyasyon an o nivo de Fon Parizyen. Mèsi, an nou pataje videyo sa, an nou pataje pou ke enfòmasyon an li kapab rive kote li dwe rive. Mèsi bokou.